Bonjou, bonswa fanatik Faby yo. Nou retounen ankò, fanatik mwen yo. M ap di nou al abòne, pataje feyton an pou nou. Epi, n ap tann tout kòmantè yo. Ok. Sa k gen la menm madanm? Papi a gen enterese w? Oh, depi m wè papi e transfè m ledi. Oh non wi manman. Sa k bay la? On ti transfè m sot fè la pitit, m sot voye bay malere a. Lòt bò a la. Bagay yo gentan ap mache? Oh, pou l ka fè paspò a pitit. M pa t di w e pa bagay k ap pran tan. Pa di m. Bon m ranje cheve a pitit. Oh, enben bagay yo pa ka pran tan cheri. M bezwen mari m antre vin jwenn mwen. Oh, oh, afè m m ap regle la cheri. Kounye a la m fè foto papye a la, ou konnen m pa ka antre nan kay la a papye a la. M fè foto a epi m jete papye a yon fwa. Kounye a konbyen kòb ou sot voye ale la? 500 dola ameriken m sot voye ale la. Bon, mache, ou voye. Oh wi, bon m bezwen afè m regle rapid, m pa ka. Ale di nan pòch ti mawozo a rale lajan sa. Salut. Oh, konsa w gade m? Non pa m se Piga. Kòman nou fè soumoun konsa nèg Chili? Oh, demwazèl. Kòman demwazèl kisa? Bon, kot sa m di w la a pou w gentan ap vekse m konsa a? Ou kontrarye m wi pou rès jounen m la. Oh. Kòman nou fè soumoun konsa? Hein? On bèl timoun tankou w? Non, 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 ou pa gen pou wè nan bèl mwen, ou twò soumoun mesye. Ban m di w yon ti pawòl. Lè nou pa konn moun nou toujou ap chache kanpe fanm nan lari. Ou rekonèt mwen? Ou te chita sou menm ban lekòl avè w? Bon. Kon disip ou m ye? Oh oh! Ou wè jan w wè m nan la lekòl m sòti. M pa janm wè w sou ban lekòl menm kote avè m. Hein? Bon, kote sa m di w la a pou w oblije rive jis la? Non, men w pa gen dwa pou w ap kanpe m nan lari. M pa wè. Men, ou s on Ayisyèn, mwen menm mwen s on Ayisyen, m ka kanpe w. Poukisa tout pale anpil sa a? Kisa m di w la menm?